Ayiti la, w ap pran men santi papa. Gen tout telefòn. Gade yon telefòn. Mwen pou pran. Bon, bon m pi gran ke ou, bon m pi gran ke ou. Bon m di w ban mwen, w ap di sa. Bon m pi gran w ap vin di sa. Kounye a w ap vin pale. Pale al pas pale. Ok, ok, ok. Kisa n ap fè ak telefòn nan? Telefòn nan. Koute. Fò nou negosye. Si w pa vle negosye, w ap pèdi, m ap pèdi. Kòman pou m negosye a? Nan kisa m ay negosye a? Kòman si w pa vle negosye a? On kòb li ye? Kòman si w pa vle? Yon bagay te dwe w. Kòman pou m ba w sa? Sa w ye? Ah, ok, sa w gen la? E pa ti frè m ou ye, bon m pi gran ke ou m ba w telefòn. Ok, pa gen pwoblèm. Ki gwo nèg w ap fè a? Mwen kondisyon m gen, w ap pèdi telefòn nan. Enben fè m pèdi. Mwen ma wè kisa w ap Ok, pa gen pwoblèm. I mèt se papa m, m ap fè l pran yon. M jwenn yon telefòn. Sa m kenbe, sa m kenbe, ou konnen m pè papa w? Ou konnen m pè papa w? Kisa w ye? W ap peye. Enben fè yo pran. W ap peye. Kisa w ye? W ap peye. Kòman w ap fè yo pran? I mèt se lakay la mwen fè m ap fè yo pran nan men w. Gade jan Si te sa w di m ap fè w, m ap fè w pran. Ti mesye, ti mesye, lè m ap pral la mesye m jwenn ak nou. M te gen telefòn nan pòch mwen, m gade m pa wè mesye. Men ki mak li ye ton? Yon ZT. ZT? Yon ZT. Ah, m pa konnen non. Yon ZT, yon gwo telefòn li ye. E ou atis la, ou pa konnen non? Non, Samsung Galaxy yon ti piti. M pa konnen papa. Nou veye nou, nou ki konnen. M pa konnen papa. Si se nan mwen ye atis, ban m li, ban m li, paske m deja konnen nan mwen ye. Kòman w deja konnen nan mwen, ou te ban m kenbe. Bon koute. Kisa misye ap vin fè? Sa se visye. Yo lese telefòn nan nan men w. Telefòn nan nan men w. Non, non, pa di mwen, non, pa di mwen, pa di mwen. Ey, poze w monchè. W ap kite visye. M ap pote papa m plent w tande. M pa gen pwoblèm papa. M ap ba misye telefòn nan, m ap pote papa m plent. Enben m pa gen pwoblèm. M ap pote papa m plent. Ou mèt fè m pèdi telefòn nan. Ya pa gen pwoblèm. On gwo telefòn konsa w fè m pèdi. Ou fè m pèdi, m ap wè si misye ap ba w kòb. M ap wè si l ap ba w kòb. Ou mèt ale. M pa fè menm wout avè w ankò.